Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Vèna King nan. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m ka vini avèk bèl ti videyo sa pou ou. Kòman pou ka li yon voice sou WhatsApp san moun nan pa konnen. Avan mwen kòmanse, pa bliye si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch de notifikasyon an pou pa rate okenn videyo m ap lage. Se pati! Pou nou ka fè sa nou prale nan WhatsApp, nou pral gade yon voice ke yo voye pou mwen. Ok. Nou prale nan WhatsApp JB. Si m te gen 2 telefòn, mwen ta montre nou li pi byen. Se yon sèl telefòn mwen gen, mwen pa ka fè l pou nou. Ok. M ap fè l sou yon sèl telefòn pou nou. Ok, nou wè la. Nou wè voice la yo voye ban m nan. Men li, nou wè l. Eskize. Nou wè l, men li. Nou wè mwen poko li. Ok, mwen prale nan WhatsApp Messenger a, men li. Ok. Nou fon ti pasyante. Nou wè men kote m te voye voice la ale a, men li. Nou wè men voice la. Nou wè mwen poko janm wè lè moun nan li. Men li. Mwen poko wè moun nan li voice la. Men li, nou wè, ti ve a pa monte. Kounye a la, mwen pral li voice la, moun nan pap janm konnen toujou. Nou prale nan mes fichiers, nou prale nan favori, logo a la, apre sa nou prale nan aparèy. Lè nou rive nan aparèy la la, n ap moute, n ap moute, apre sa nou prale nan WhatsApp JB. Si nou gen yon lòt WhatsApp yo voye voice la ban nou, nou ka ale pi ba nèt nan WhatsApp Messenger a. Kounye a la mwen menm nan se sou sa yo voye l ban mwen, mwen prale nan WhatsApp JB, Media, apre sa m ap moute, mwen prale nan WhatsApp JB, Voice note, apre sa n ap klike sou sa ankò. Nou wè sa la. N ap kite dwèt nou sou li. Nou wè. N ap kite dwèt nou sou li nèt. Apre sa n ap desann anba. La, nan 3 ti pwen sa yo. Apre sa n ap moute. Eskize. N ap moute, n ap ale nan renome. Lè nou rive nan renome a la, nou wè kote yo make plis la, n ap efase l. N ap mete MP3. Apre sa, n ap peze OK. Lè nou fin peze OK a la, n ap klike sou li. Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl Bèna King nan. Ok, kounye a la mwen li voice la, moun nan pa janm konnen. Kounye a la mwen pral fè, mwen pral konfime sa pou nou ka wè. Men li, nou wè moun nan pako janm li voice la, epoutan li li l deja. Nou wè, li pa janm moute ti ve a. M ap play voice la pou nou ka tande. Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl Bèna King nan. Ok, nou wè nou byen tande voice la. Kounye a la, mwen prale nan WhatsApp JB a pou m montre nou li. N ap fè yon ti pasyante. Ok, nou wè mwen poko janm li. Si mwen te li l, nou t ap wè l parèt an ble. Nou wè mwen pa janm li. Pa bliye, si w te renmen videyo a, ban m yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou ka toujou resevwa yon videyo nou toujou lage. Epi.